Jodi a nou antre lakay ou ankò pou yon lòt emisyon Vwayaje ak Kesnel. Mwen toujou kontan ansanm avè w sou Safe News pou mwen prezante w emisyon sa. N ap raple w ankò, emisyon sa la pou fòme w e sitou enfòme w sou tout sa ki gen pou wè ak vwayaj. Jodi a m pral reponn yon kesyon ke yo poze m anpil, kilè vòl yo ap reprann? Avan m reponn kesyon an, li enpòtan pou nou wè konbyen avyon plizoumwen ki genyen nan mond lan e konbyen avyon ki vole pa jou plizoumwen. Chif yo pa janm egzak paske li varye an fonksyon de tan, an fonksyon de yon pakèt lòt kritè, men yo estime gen anviwon 20 000 avyon ki egziste. 20 000 se bokou e yo estime tou chak avyon fè anviwon 4 vòl pa jou. Li ka ale retou, li ka nenpòt fason. Sa vle di si n ap fè yon ti kalkil, nou ta ka di nan syèl la toujou genyen yon kantite avyon an pèmanans. Yo fè yon estimasyon de 500 000 moun ki toujou genyen nan syèl la. Lè nou di an pèmanans, nou konnen diferans ki genyen. Pa egzanp, mwen menm, mwen pran yon vòl de 8 è a midi, ou menm ou pran yon vòl de tèl lè a tèl lè, sa vle di toujou gen yon ale retou k ap fèt nan syèl la, menm lè ou menm ou gade ou pa wè, men syèl la toujou full ak avyon. Kounya, kesyon san dout w ap poze tèt ou, avyon sa yo kounya, kote yo ye? Sa y ap fè? Èske yo p ap gate? Èske yo pa pran pàn pandan moman yo pa vole a? Malerezman, epidemi sa a nou konnen k ap fè raj lan, li pa epanye sektè touristik lan ditou, ki se premye sektè ki frape pa epidemi sa a. Mentnan, avyon sa yo, yo pakin yo ase souvan nan ayewopò yo. Pa bliye gen anpil ayewopò ki fèmen. Pa egzanp, ayewopò Orly a Pari, li fèmen. E Air France li menm pwofite de espas lan pou li mete anpil nan avyon l yo kanpe la. Majorite ayewopò se konsa yo fè l. O Brezil, Gol pake pifò avyon l yo Congonhas. Donk gon pakèt lòt reyalite nan yon pakèt lòt peyi paske avyon yo, yo se de gwo, gwo, gwo materyèl, yo bezwen espas e tou yo bezwen yon kote tou pou yo ye pou evite ke yo pa pran imidite, sa ki ka ba yo pwoblèm. Mentnan, pa bliye, chak konpayi ayeryèn gen yon ansanm de desizyon y ap pran ansanm avèk gouvèneman yo pou konnen ki lè vòl yo ap retounen. Men, pou n reponn kesyon ki lè vòl yo ap retounen, fò n ka klè sou ki sa k te fè vòl yo kanpe. Li evidan ke vòl yo kanpe akoz kowonaviris lan. Men se pa sèlman sa, te ka toujou gen kowonaviris lan epi toujou gen vòl yo, se paske nou konnen kowonaviris lan li pwopaje lè moun ap pale a moun, donk kounye a lè w fèmen nan yon avyon pandan 8 èdtan, pandan 4 èdtan, 6 èdtan, donk risk pou gen anpil moun ki kontamine a, li anpil. E tou, ann gade kounye a si ta gen yon moun ki malad, ki monte avyon an tou malad, kounye a ki risk li genyen si toutfwa ka l la ta vin dejenere an plen vòl. Donk la a li pral konplike. Mentnan, gen anpil spesyalis ki panse tou ke yo ka fè yon bagay ki senp. Chak moun ki pral monte avyon an, yo asire yo fè tès oubyen yo fè de bagay pou moun nan pou yo asire l pa malad. Kounye a, ann nou wè ki kantite tan sa pral pran nan pakou lè pou yon moun al monte avyon, pou yo teste l, pou yo fè yon seri de bagay anvan moun nan monte. E kounye a tou, yon moun ki te gentan fin achte biyè l, ki prepare vòl li, tout afè l, lè l rive nan ayewopò yo di l, mesye ou p ap ka anbake paske w malad. Si se sa k ap fèt pou yo retounen ak vòl yo, se pa si grav ke sa, mwayennan ke prensip yo kliyan li avèti davans pa desizyon sa yo. Mentnan, vòl sa yo, lè yo gen pou yo reprann, kiyès ki responsab ki ka reprann vòl yo? Èske se konpayi ayeryèn nan li menm pou kò l ki ka tou rete, ki di, bon, jodi an la, m deside, mwen reprann vòl mwen, m ap reprann tout vòl Ayiti, Guyana? Non, li pa konsa. Se konpayi ayeryèn nan, li menm, li gen pou l swiv konsiy otorite peyi kote avyon an ap soti an e kote li pral ateri an. Si pa egzanp, jodi an la, Copa deside li di bon, mwen menm m ap reprann tout vòl mwen yo m te konn fè. E si gouvèneman ayisyen an di pa gen okenn avyon k ap desann nan peyi a, menm lè Copa reprann vòl li yo, li p ap ka desann Ayiti. Prensip la fò l klè pou ou. Mentnan kounye a, Ayiti di, si Ayiti ta di li libere pou avyon vole soti Ayiti al tèl kote. Si Copa li menm deside di l poko ap vole, lè konsa l poze yon pwoblèm. Men sof garanti nou genyen se ke konpayi ayeryèn nou yo tout bezwen pou yo ta reprann aktivite. Paske li pa yon bagay ki fasil. Lè yon konpayi genyen tout anplwaye l ki kanpe ki pap fè anyen, genyen yo oblije revoke, san konte tout materyèl sa yo, sèlman Air France gen plis ke 200 avyon. Donk tout avyon sa yo, yo bezwen moun ki pou jere yo detanzantan. Yo bezwen espas ki pou konsève yo. Donk yo bezwen mekanisyen ki pou detanzantan ap fè travay ladan yo. Donk li se yon gwo gwo sakrifis pou yo, pou yo kenbe flòt yo a atè. Mentnan si peyi yo yo libere li fasil pou moun sa yo, yo rekòmanse ak vòl yo. Men mentnan, le risque, an nou sipoze ke an plen vòl on pilòt ta genyen maladi sa. Se pa sa m swete, men si sa ta rive. Se sa k fè, li evidan ke fòk tout aktivite sa yo, yo metrize sitou nan kesyon epidemi an, anvan nou kòmanse panse ak kesyon vòl k ap retounen. Mentnan gon lòt posiblite. Kòm yo di, distans pou yon moun respekte se anviwon 1 mèt 50, gen moun ki di 2 mèt, gen moun ki di plis. An nou sipoze ke konpayi ayeryèn yo ta deside oubyen gouvèneman yo ta egzije yo pou yo ranpli, ann di, avyon ki pi piti yo ki genyen 2 espas oubyen 3, yo ta di fòk gen yon moun pa ranje. Kounye a li pral defisitè pou konpayi ayeryèn nan ki pral vole a 50 pousan de pasaje oubyen a 60 pousan oubyen a 40 pousan. Lè konsa li pap fè kòb. Pa egzanp, konpayi low cost yo, konpayi ki vann biyè bon mache yo, yo menm, yo gen, yo fè kòb, se lè avyon an ale full. Donk kounye a, si avyon an li manke moun, konpayi sa yo pap fè kòb. Donk pa gen okenn konpayi fasilman ki pral rantre nan lojik dakò pou vole ak avyon yo a 50 pousan. Donk se sa ki ka koz li retade si ta gon bagay konsa gouvèneman yo ta deside pou evite pwopagasyon maladi an. Mentnan pou zòn pa nou an, Ayiti, pou moun ki fè Repiblik Dominikèn Guyana oubyen Repiblik Dominikèn Brezil etc. Gon ti bagay ki trè trè enpòtan pou note. Se kisa? Se ke sèl grenn konpayi nou genyen ki fè pakou sa a, se Copa. Copa li menm prè pou yo vole mwayennan tout bagay retounen nan lòd. Mentnan, gen yon rimè k ap sikile swadizan ke Copa ap reprann tout vòl le 21 oubyen 22 avril. Mwen rele l rimè pou kisa? Se paske jiskaprezan Copa pa soti yon nòt ofisyèl pou pwouve ke l ap reprann vòl li yo. E lè n konnen epidemi an kòman l ap mache an Amerik lan la a, donk sa pote ti enkyetid. Ou menm si w te gen yon biyè davyon ou te achte, li enpòtan pou rete kalm, sitou poko mande remakasyon nan moman sa a toutotan nou pa fin swiv kòman evolisyon yo ye. Copa nan moman pa fè ranbouseman tou e genyen 2 nouvèl lwa ki ap vote ki bay konpayi ayeryèn yo jiska 365 jou pou yo fè ranbouseman. Ann imajine ou menm si w te gen yon biyè davyon la, w al nan kesyon mande ranbouseman li ka pran yon bann tan anvan pou l vini. Donk konsèy m ba ou, swiv evolisyon yo kòman sa li ap ye, si w ap mande remakasyon oubyen si w ap fè ranbouseman lè konsa l ap pi bon pou ou. Mwayennan ke ou asire ou toujou an kontak avèk konpani oubyen ajans ki te fè biyè a pou ou, si w te fè l ak Copa dirèkteman ou toujou an kontak ansanm avèk yo, lè konsa ou ap ka rete enfòme sou tout desizyon ki ta pran. Mwen te kontan reponn kesyon w lan, m espere ou jwenn satisfaksyon nan repons mwen an. Kounye a ou rete pou fè yon sèl bagay, ou ka kontinye poze kesyon libreman nan kòmantè yo paske nou la nap reponn ou a chak fwa nou jwenn kòmantè yo menm lè nou pa reponn tout men sa enfliyanse nou sou pwochen videyo nou pral fè a. Si w gon kesyon w ta renmen poze pa ezite fè sa ou ka toujou ekri nou nan kòmantè yo, ekri nou sou Facebook Safe News ou ka ekri nou sou Instagram, ekri nou sou Twitter nou la. Nap tandew paske nap travay pou ou. Map raple w ankò, Vwayaje ak Kesnel Dorlean la pou l enfòme w sou tout sa ki gen pou wè ak kesyon vwayaj. Mwen vrèman te kontan ansanm avè w, li rete kounya pou m fè w yon pwomès. Nap kwaze touswit pou lòt videyo.